mes amours, kòman nou ye? Jodi a, nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo, nouvo videyo. Videyo jodi a, guys, jan nou ka wè l nan tit la, se yon ti vlog. Se yon ti vlog. Ti vlog jodi a, m pral fè yon ti manje byen senp. M di poukisa m pa filme pou nou, poukisa m pa montre nou kisa m ap fè. Men anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. And sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm, nou p ap regrèt. M garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. De retour après la pause. De retour après la pause. Jan mwen te di nou okòmansman, jodi a m pral fè yon ti manje byen senp, m di m ap filme pou nou. Ki manje m pral fè? Jodi a m pral fè mòkèt, epi m di konsa ke m ap gade sa m rete yo pou m ka fè yon manje, pou m ka fè manje avan m sòti. Mwen rete, kisa m rete? Mwen rete yon ti pye poul, men ni. M rete yon ti pye poul, epi tou mwen gen yon peti pwa, peti mayi, men ni, m gen yon sachè peti pwa, peti mayi la. M ap fè yon ti diri jardinier avèk pye poul. De tout fason, depi m fè diri jardinier, m pa t ap bezwen fè sòs. Men dèfwa m pa twò renmen manje diri jardinier a san sòs. M toujou fè yon ti sòs, menm si e pa anpil, m fè yon ti sòs pou m fè avè l. M ap fè, m gen yon ti chou tou, m ap mete chou a ladan l. Epi tou nou konnen sa gen kawòt, m pa kwè m ap bezwen rache kawòt. Konsa tou m ka rache kawòt paske kawòt ki nan sa a minim. M ka rache kawòt, mwen mete ladan li. Mwen pa gen bètrav la, donk m p ap mete bètrav. M ap sèlman mete yon ti chou a, epi m ap mete ti peti pwa, peti mayi a, epi n ap wè kijan m fè l, mes amours. Pou kounya m ap netwaye poul la. Men ni. Pou kounya m ap netwaye poul la, m sèlman retire zong lan, epi m ap fè youn devan nou, epi apre sa, m p ap menm filme pou rès la menm. Men ni, m ap annik retire sèlman zong lan epi retire venn yo. M konnen m ba nou kòd long timoun, se pa fòt mwen. Lè nou jwenn mwen an pwofite. Wè, m retire zong yo. M retire zong yo. Kounya la, m ap retire. Mwen lè m ap retire venn nan pye poul, m toujou koupe l apati de la. Gen moun ki konn pran la, men m toujou koupe l apati de la mwen menm. Sa e nan pye poul, m koupe l apati de la, epi lè m fin koupe l, m jwenn tout venn nan. M pral montre nou. Mwen eseye mete kamera la pou nou. Mwen mete kamera la pito pou l ka ban mwen plis klète. Mete l la pou l ka ban mwen plis klète. Men poul la jan m te di nou an. Nou wè lè m koupe li la. Lè m koupe poul la la, men tout venn yo la. Men tout venn yo parèt. M pa konn si nou wè l byen. Men tout venn yo parèt la. So, e sa fè m renmen koupe l nan mitan. Nou wè? Men. Men tout venn yo. Tout venn yo sòti yon sèl kou men ni. M just koupe li. M gen gwo kouto, men lè m sèvi avèk gwo kouto a, men gwo kouto m genyen an, lè m sèvi avèk li, m toujou ap blese ladan. M pa renmen sèvi avè l. M pito sèvi a ti kouto a defwa, men si m bezwen l pi file, m pran l pito. M panse l te pi, pa menm pi file pase sa, non. M ap pran ti kouto. Li pi bon pou mwen nan moman sa. Men ni. Avè sa l pa file. Si l te file, lè kon m fini avèk sa m ap fè a lontan. Si l te file. Si nou wè vwa m pa twò klè, paske m gon grip k ap ban m pwoblèm. Se sa k fè nou ka wè vwa m pa twò klè. So, m retire venn nan, men ni. M retire zong lan, epi tou, m retire venn nan. M retire venn nan. Wè. Men gwosè drapo m Ayiti dèyè a. E m poko fè awoustou la pou nou non. M ap fè l pou nou paske gen de bagay m te manke, m pa t ko ka fè l. So, gen de bagay m te di m te order, yo potko ka, yo potko vini, e sa fè m pa t fè awoustou la pou nou. M ap fè l pou nou, m panse aprè videyo sa e li menm n ap jwenn. M ap pati pou yon lòt. Wè ti tèt videyo. Nou wè jan l parèt dèyè videyo m nan? Nou wè tèt moun fou a? Men ki nan tèt li an, moun fou. Li pi rèd kon moun fou. Hello. M al rache dan. M te malad nan dan, guys. Li tèlman strese la, m pa konn sa l gen strese konsa. Li malad nan dan, li pral lopital, m tande l strese, strese, strese. Siw. Enben, kamera e miwa li ye. M tande l strese pou l al rache dan. Li pè, li pè doktè dan. Doktè dan pa dous vre non. M al kay yon doktè dan semèn pase a. E kè m kenbe. Li pa dous vre non. M pa renmen doktè dan. Bagay yo rele frèz la. K ap zzz nan dan m. M pa renmen l ditou, ditou. Frèz la bagay yo pase nan dan w k ap zzz. Li rèd. Si n ta wè figi l. Anmwey. Non, yo pa fè w anyen. Jan m te di nou an, nou wè, men, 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 men pye poul la. Mwen te mete sitwon ladan. E m te mete ti sèl ladan. Men pye poul la, m ap sèlman kite li fini. M avanse kamera pou nou. M ap sèlman kite ti pye poul la. M prèske fin netwaye. M te di nou m pa montre tout, tout grenn pa grenn. M prèske fin netwaye ti pye poul la. So, n ap wè lè mwen fini l netwaye l. Ok? Kounya guys, mwen fini avèk poul la. An jwèt konsa poul la te anpil wi men. An jwèt konsa poul la te anpil wi. Pa dat m ap netwaye poul la. Mwen fini mes amours. Mes amours. Kounya sa mwen pral fè, wè, mwen retire venn. Oh non, m te bliye sa. Pandan m ap di ti poul yo te anpil la, men m bliye youn. Donk kounya m fini pou le bon. M pa kwè l rete ankò. Men ni. Kounya m fini pou le bon. Kisa m pral fè? M pral mete dlo cho pou m ka chode li. M pral mete dlo cho pou m ka chode l. M te di nou an, m ap mete yon ti po zoranj la, po sitwon ladan. Paske m te di nou an se makèt pral fè, m pa twò gen anpil bagay la. E sa m gen yo m ap fè. M mete yon ti po sitwon ladan li. M pral mete yon ti vinèg, yon ti sèl. M ap mete yon ti sèl ladan. Kounya mes amours, m ap tann ti dlo a fin bouyi pou m ka chode ti poul mwen. So n ap wè lè ti dlo a fin bouyi. So mes amours, dlo a gentan bouyi. Dlo a gentan bouyi, m pral sèlman chode, m pral lave poul la epi lè fini pou m chode li. Fò m mete kamera yon kote pou nou wè. Ok timoun, men poul mwen, men ni, men pye poul la, mwen pral retire dlo cho a sou dife, epi pou m ka lave li. Ya, jan m te di nou an, m ap pran bagay pou m asezone ti vyann mwen an. Mwen pran epis. Mwen pran moutad, mwen pran yon ti tabasko, li pa rete anpil. Mwen pran yon ti tabasko, mwen pran yon mòso sitwon, mwen pran yon pwavwon vè ke m pral lave. Epi tou mwen pran yon mòso pwavwon wouj, m pral lave tou. Epi yon ti piman pike. Sa se jan nou wè l la, se yon piman pike li ye. Jan nou wè l gwo a, se piman pike li ye. Epi tou, Mwen gen sèl la. Mwen gen yon ti poud safran. Mwen gen yon ti poud lay. Mwen gen yon ti poud lay, mwen gen yon ti poud magi, mwen gen yon ti poud, bagay sa, pèsi, yon poud pèsi sa ye. So, se yo menm m pral itilize pou mwen mete nan asezonman pou m fè l. Malgre m pa gen twòp bagay, m ap fè l byen gou. M pral kòmanse, mes amours. Men timoun, men kijan li sòti. Men kijan ti vyann nan sòti, nou wè li. Bèl koulè, bèl koulè. Li byen bèl kounye a, mwen pral mete li sou dife. M ap ajoute yon ti lwil ladan talè. Mwen limen dife a. Waw! Le goût de ça! Mwen kite l pou l bouyi, m ap mete yon ti lwil ladan. Apre sa, m ap kite l pou yon ti zo asezonman. Apre sa, m mete ti dlo ladan li. Ok, guys, n ap wè talè. Pandan ti vyann mwen ap kwit, mwen tou pwofite pran bagay pou diri an. Mwen kite menm engredyan yo, tankou epis lan, pou m fri epis la, m kite ti poud magi, m kite ti poud lay, m kite menm engredyan yo pou diri an. Kèk grenn bagay sèlman ki ajoute pou diri an, se kokoye ke m pral mete ladan li. Mwen si m te gen yon ti bout bètrav, m tonbe sou yon ti bout bètrav ke m te genyen. So mwen pral use li. Gen yon ti, yon bagay m te bay achte mwen. I mean, mwen te bay achte l, men sa m te vle lan lè sa e pa li te vini. M bliye si m te kite l. Sa se yon chou, olye ke m rache chou, m ap sèvi avè l pito. Sa se yon chou ki tou rache, li gen kawòt, li gen chou vyolè. So, sa k fè m pa t use li, se paske mwen te bay achte yon pikliz pou mwen ki te tou prepare. But, lè li vini m wè pa pikliz, se yon salad li ye, salad li pa kòmsi, sa k fè m wè pa pikliz, se vre ke yo mete chou, yo mete kawòt, but, sa m ta pral di? Yeah, but chou a rache gwo. Yo te menm mete yon bagay, m pa konnen, sa se yon epis met ladan, m pa konnen. Yon epis, wi. Sa se yon epis genlè pou te mete ladan, mwen m pa itilize. Le pli souvan depi bagay yo vini avèk tout epis, m pa itilize. M fè epis pa m. Ok, men sa m vle di nou an. Nou wè gwosè chou yo rache. Sa vle di pa bagay pou pikliz li ye. Epi l ekri tou, l ekri salad. Yon salad li sanse ye men. Yon salad li sanse ye, so m ap use li. Nou ka wè l la byen, nou ka wè l. Nou wè l, men nou pa wè jan l fèt egzakteman. Mwen, m ap use li tankou yon, m ap mete chou, kòm li gen chou, li gen kawòt. M p ap rache chou ankò, m p ap rache kawòt ankò. M ap use li. Epi m te montre nou deja pake peti pwa, peti mayi m te genyen an. Wi. Bon, m di nou byen. Sa e peti pwa, peti mayi m genyen an, se li menm m ap itilize pou m ka fè diri a. Kisa ankò? Oh, m pran yon ti bè pou m mete nan diri mwen an. Epi se tou. Sitri tou pou mwen mete nan diri a. Apre sa, rès engredyan yo, sèl, epis, yo rete pou diri a tou. So, n ap wè m lè m ap fè diri a. Mes amours, mwen fin prepare bagay pou diri a. Sa se bètrav la ki tou rache. M te rache bètrav la apa. Men sa yo, jan m te di nou an, e chou a ki te tou rache a m met ladan. M fè yo fè yon sèl paske se yon sèl kou m ap mete tout sa. Ni bètrav la, ni peti pwa, ni peti mayi a. M wè l parèt anpil. Pa konnen. Petèt ke lè, le pli souvan lè w met bagay sa nan dife, ou wè li pa anpil. M ap retire kèk gwo bout chou m wè bagay la te gen ladan, bagay ki tou prepare la te gen ladan. Epi sa e piman pike a, pwavwon wouj la avèk pwavwon vè lan ke m te rache pou diri a, mete ladan li. Ti vyann nan prèske fin kwit. Vyann nan prèske fin kwit. So, sa se, m pa rache kawòt ankò avèk chou, paske m te di nou sa, m gen youn ki te tou prepare, m pa t konn fè. Donk, mwen pral kòmanse avèk diri a talè konsa. So, n ap wè lè m ap kòmanse avèk diri a. Ok, kounye a m ap kòmanse avèk diri a. Mwen limen dife. Kounye a m ap tann chodyè a cho. Li pa cho, e sa k fè m manyen. M ap tann chodyè a cho kounye a. So mes amours, mwen gentan mete dlo pou diri a. Kounye a m pral jis prepare bagay pou m fè sòs la. Pa anpil bagay, mwen te bliye met sa nan dlo diri a. Sòs la. Se prèske menm bagay yo, sof ke mwen ajoute pat tomat, epi gen, m pa use tout bagay yo paske mwen pa vle, nou konnen vyann nan gen asid, donk m pa vle sòs la gen twòp asid, m pap use tout bagay sa yo, men m ap jis use kèk ladan yo. Epi tomat, m pral jis rache tomat la, epi lè m ap fè sòs la avèk ti piman dous, lè m ap fè sòs la, m ap montre nou. N ap kite ti sòs la bouyi. Pandansetan, mwen m pral toufe diri a. Mwen fini avèk ti manje a. M pral montre nou kijan diri m nan sòti. Kijan diri m nan sòti. And sa se sòs la ke m kite sou dife a toujou. But, mes amours, m pa gen zonyon. Yon bagay ki nesesè mwen pou m te genyen. M pa gen zonyon, m pral achte. Mwen pa gen zonyon, donk m fè l san li. Epi men kijan diri mwen sòti. Men kijan diri mwen sòti. Pandan l fin bon an, mwen mete yon ti kal pwavwon ladan li. Men kijan li ye. So kounye a mwen pral desèvi. Ok mes amours, mwen pral separe. Aw! Amour, men ti pla m fè a. Sof ke m pa t sipoze mete sòs lan la. M te sipoze mete sòs la apa. But, lè mwen pral manje l, m mete li menm kote a. Se la mwen kanpe avèk ti videyo a, mwen fini nèt, kounye a m pral prepare m byen rapid pou m sòti pou mwen ale nan makèt la. Ok, so mwen espere ke nou te enjoy ti videyo a. Mwen pran tout san m, tout tan m pou m montre nou tout sa mwen fè. Si nou vle plis videyo kote m ap fè kwizin, nou mèt fè m konn sa nan kòmantè yo. And pa neglije abòne, kòmante, like, pataje pou nou grandi fanmi an. So m ap di mèsi a tout moun ki te pran tan yo, ki te pran san yo pou yo te gade ti videyo sa, a tout moun ki pran tan yo, ki pran san yo pou yo abòne avè m, pou yo kòmante, pou yo like. M ap di nou yon gran mèsi and n ap wè byento nan yon lòt videyo.